Si ou menm ou se yon TikTokè, ou gen 10 000 followers, ou ka fè 100 000 views nan yon mwa, videyo sa a se pou ou menm menm li ye. Imajine w, ou gen 10 000 followers deja, ou ka fè 100 000 views nan yon mwa, omwen ou deja prè pou monetize paj TikTok ou. Kisa ou manke la? Men sa ou manke a. Ou jis bezwen chanje lokalizasyon telefòn ou alèd de yon VPN. Men atansyon, e pa tout VPN k ap ka chanje IP address telefòn ou an. Meyè VPN nan, li rele ExpressVPN. So, m pa fè videyo sa a pou nou pase pa mwen menm egzakteman pou nou itilize VPN nan. Si w vle, moute sou entènèt la kounye a, tape ExpressVPN. Peye nenpòt plan ou vle, w ap wè pri yo, w ap jis peye l epi w ap itilize VPN nan. W ap wè tout bagay. Rezon ki fè m fè videyo sa a, se paske m vle ede w, ou menm ki Ayiti ki bezwen monetize paj TikTok ou. W ap jis kontakte nou epi n ap ba w aksè pou w kapab itilize VPN sa a nan tan ke ou vle l la. Keseswa pou yon mwa, pou 6 mwa, pou yon ane, jis kontakte nou epi n ap fè w itilize l alèz. So, VPN sa a se yon VPN ki otomatik. Sa vle di, depi ou gentan fin aktive l, ou fèmen telefòn ou, ou ouvri l ankò, depavan aplikasyon yo yo demare ankò, tankou TikTok, Facebook, Instagram, depavan aplikasyon sa yo yo an kou, VPN nan l ap deja chanje IP address ou otomatikman. Depi ou te gentan fin aktive l yon fwa, ou pa gen anyen w ap fè ankò. Tèl plan an fini. So, m ap tann nou tout kontakte m kounye a sou nimewo sa a pou jwenn solisyon ansanm avèk TikTok ou. Ann nou itilize talan nou pou nou viv de talan nou. Pa pran sa pou jwèt. E solisyon an li pa lòt ke entènèt lan.